Menm sa. Nan moman m te bezwen l nan, l t ap fè m plezi. M kenbe. Men m pa t jwenn li jan m di nou an. Kounye a la, si w di m li pa janm two ta pou w padone, m ap di w m fè l deja. M padone tout moun. M pa kenbe pèsonn sou kè m, m padone tout moun. E nan moman an gen dwa gen, m pa konnen, te gen dwa gen yon bagay ki fè ke yo pa t ekri m, m pa konnen. Ou pa konprann? M pa konnen. Paske kit se te avan, ki se te apre, e ki se pandan m ap pale avè w la, pa gen, m pa jwenn yon tèks, menm yon mesaj pou di yo, ou anfòm, kenbe la. Okontrè, lè m kòmanse fè ti ale mye, lè m monte sou entènèt la, se menm mousketè sa yo n ap pale a ki m wè ki ap ajoute sou pèn mwen. Nan mizik ke y ap fè, nan pwopo ke y ap di, oubyen eksetera. E men menm, mwen te ret nan mwen menm, mwen m pa pale, paske m panse pa pale a se t ap pi bon desizyon an, paske moun pa t bezwen konnen ke yo pa t ekri m, yo pa t menm voye yon ti mesaj dankourajman oubyen pou ankouraje m kenbe nan kisa m te ye a, anyen. Moun pa t bezwen konn bagay konsa, men kòm yo mete m nan pozisyon pou m pale jodi a.